m wè menm Leta pa gen kote pou jete fatra, pa gen sit pou fatra, pa gen sit pou jete fatra. Tankou dènyèman m viv yon bagay, m wè ke gen yon machin ki gen yon pakèt fatra sou li, yon machin Leta, yon machin ki ranmase fatra yo, ki desann anba Fò Sen Michèl, l al jete fatra, l pa gen kote pou l jete fatra, l ap dèyè vann fatra a moun ki bezwen plen tou dlo, l ap vann fatra. Men lè w ap byen kalkile, ou ka poze tèt ou yon kesyon, bon, si Leta ap ranmase fatra, li pa gen kote pou l jete, ki entansyon Leta sa? Bon, m ap di bonjou, bonswa tout moun, tou depan de lè ou pral gade videyo sa. E non pa m se Kervens, men non datis mwen oubyen non vanyan mwen se Samba Ti Koufou. Sa k fè m di non datis mwen, non vanyan mwen, se paske m se yon aktè, pou moun ki konnen m, m se yon aktè sinema e sinema angaje. Jodi a, m panse l vrèman enpòtan pou m pataje ansanm avèk ou, pataje ansanm avèk sitou majistra vil Okap la. M panse moun k ap gade videyo sa, e fon jan pataje videyo sa jis pou l ka rive jwenn majistra Okap la. E lè m ap gade vil la, m ap pale de vil Okap, jan vil Okap gen anpil, anpil fatra ladan l, mwen menm, sa gen yon bon bout tan, m te gen yon plan ke m te chita, m ekri, m di pou si m ta majistra yon jou, pou m egzekite plan sa. E jodi a, m di, bon, m p ap kenbe plan sa ankò, m ap oblije pataje l ansanm avèk vil la, m ap oblije pataje l ansanm avèk moun k ap swiv mwen yo. Petèt si youn nan nou ta vin majistra anvan m, pèmèt mwen di sa, alò, e pa paske m gen foli majistra non. E si youn nan nou ta majistra anvan m, pou nou ka tanpri mete plan sa an egzekisyon. M panse l ap bon. L ap bon pou Okap, l ap bon pou Ayiti. E plan an, se kisa li ye? Mwen menm lè m t ap reflechi a kantite fatra m wè vil la genyen, m te ekri plan sa. Plan an se kisa l ye? M te di jou m ta majistra, premye sa m ap fè antanke majistra, se monte yon ekip de 30 jèn. E nan 30 jèn sa yo, m ap pran ladan 15 agwonòm, donk bon m pa di agwonòm, m pa t ap pran agwonòm. M ap pran 15 etidyan finisan an agwonomi. Se toujou agwonòm, paske se konsa yo rele yo, men se etidyan finisan an agwonomi. Apre sa, m t ap pran 15 timoun lari yo. Tankou timoun genyen k ap rale tinen nan lari a, timoun k ap siye machin yo, m t ap pran 15 nan yo. 15 plis 15 t ap ban m 30. Kounye a, poukisa m t ap pran 15 finisan agwonòm, m pa pran 15 agwonòm pito? Poukisa m t ap pran 15 timoun nan lari yo, m pa pran 15 moun ki deja fòme pito pou m mete nan ekip la? Men poukisa? M pa t ap pran agwonòm. M pa t ap pran agwonòm yo dirèkteman. E se paske gon bagay m ap gade, m wè majorite agwonòm, pou m pa di tout, se yon pakèt biwokrat ke yo. Agwonòm yo, depi nèg la fin agwonòm, a premye sa l ap panse, se jwenn yon djòb nan ONG. Jwenn yon djòb kote l ap tou gon gwo moto anba dèyè l epi pou l ap sikile. Men jamè panse a rive bò kote peyizan yo, montre yo kòman pou yo fè dis, kòman pou yo fè dat. Se youn nan rezon m t ap chwazi 15 etidyan finisan an agwonomi olye pou agwonòm. Paske etidyan finisan an agwonomi yo, yo t ap gen plis foug, yo t ap gen plis anvi pou yo fè benevola, byenke se travay m ta pral ba yo antanke majistra, yo t ap touche kòb wi. Men parapò a yon moun ki deja agwonòm deja, li ka toujou wè ti kòb sa twò piti parapò a yon kòb li ta va al fè nan yon ONG. Donk m t ap pran 15 finisan an agwonomi yo, epi m t ap pran timoun lari. Poukisa m t ap pran timoun lari yo? Paske gon bagay m ap gade avèk timoun lari yo, dèfwa krèm peyi a se yo menm. Donk bagay, la preuve en est bien grande. An nou gade sa frè Luckson ap fè ansanm avèk timoun lari yo. Kisa k ta di Delson, Diaman, yo ta nan nivo sa? Se la pou wè gon bann timoun nan lari a, yo pa jwenn ankadreman, men ofon, ou santi timoun sa yo, yo gen anpil foug. Depi w mete yo nan yon pozisyon pou yo fè, yo ka fè anpil bagay. Kounye a, pou m ale dirèk kote m vle vini an, e pou m ban nou plan ke m genyen an, aprè m fin chwazi tout moun sa yo, ki se 30 moun sa yo, pou mete nan ekip an m nan, m t ap vini ansanm avèk yon bagay ke m wè e menm leta pa genyen, m t ap kreye yon sit pou jete fatra. Paske gon bagay m ap gade, m wè menm leta pa gen kote pou jete fatra, pa gen sit pou fatra, pa gen sit pou jete fatra. Tankou dènyèman m viv yon bagay, m wè ke gen yon machin ki gen yon pakèt fatra sou li, yon machin leta, yon machin ki ranmase fatra yo, ki desann anba Fò Sen Michèl, l al jete fatra, l pa gen kote pou l jete fatra, l ap dèyè vann fatra a moun ki bezwen plen tou dlo, l ap vann fatra. Men lè w ap byen kalkile, ou ka poze tèt ou yon kesyon, bon, si leta ap ranmase fatra, li pa gen kote pou l jete, ki entansyon leta sa? Sa vle di mwen menm, selon sa m wè, selon sa m konprann, pa gen sit pou jete fatra nan vil Okap, pou m pa di ann Ayiti, pa gen sit pou jete fatra. Sa vle di mwen menm antanke majistra, yonn nan bagay ki nan plan m nan m t ap fè, se kreye yon sit pou jete fatra. Kounye a, nan sit pou jete fatra sa, pa bliye m di nou m t ap bezwen 30 jèn pou mete nan ekip an m nan. Nan 30 jèn yo, m t ap pran 15 finisan agwonòm, m t ap pran 15 timoun lari yo. M t ap pran 15 finisan agwonòm yo pou m te mete nan sit ke m fè pou jete fatra a. M t ap amenaje l, m t ap mete yon espas pou yo. Kounye a, ou gen dwa poze tèt ou kesyon, kisa agwonòm sa yo ta pral fè nan sit fatra a? Pa bliye se agwonòm. Agwonòm gen anpil bagay yo ka fè ansanm avèk fatra. M t ap fè yon jan pou agwonòm sa yo, pou yo chèche, pou yo rekipere tout dechè òganik yo. Gon bagay yo ka fè avè yo. Y ap fè konpòs oubyen sa yo rele angrè natirèl la. Kounye a, pou lòt jèn yo, 15 jèn ki nan lari yo, m t ap tyen aske 15 jèn sa yo, alò de konsè ansanm avèk Leta ayisyen, byen si, m t ap fè yon jan pou 15 jèn sa yo, pou y al pran yon fòmasyon an Chin, yon fòmasyon sou kòman yo ka transfòme dechè plastik yo. Imajine w, lè jèn sa yo tounen epi m enstale menm kote ansanm ak agwonòm yo, nan yon espas ki amenaje, kote ki gen sit pou jete fatra. Ou amenaje yon espas pou yo, kote fatra antre fatra, men lè l ap sòti, li sòti an pwodui fini, kote ou pral fè kòb ansanm avè l. Kounye a, nan menm plan m nan ankò, m ap fè yon ti demi tou nan menm plan m nan ankò, avan menm nou pran fatra yo rive avè yo nan sit la. Pi gon grenn bagay, m te felisite yon ansyen majistra anpil byen. E bon, m ka site non l, alepòk m sonje m te timoun, se Senkwa. Pi gon bagay m te wè, m wè chak kay te konn gen minimòm 2 sachè, 2 gwo sachè pou jete fatra. Nan 2 gwo sachè sa yo, yo di w yonn pou mete dechè òganik, youn pou mete dechè plastik. Kounye a mwen menm m t ap asire m tounen ansanm avèk bagay sa ankò pou m bay chak kay 2 sachè, 2 gwo sachè, kote pou yo mete yonn dechè òganik yo, dechè òganik sa yo lè yo rive nan sit la yo ta pral jwenn agwonòm yo, dechè plastik yo, lè yo rive nan sit la, yo ta pral jwenn 15 jèn ki t al pran fòmasyon kòman pou yo transfòme dechè plastik yo. Epi lòt bagay ke ansyen majistra te vini ansanm avè l ankò, li te konn mete yon seri de gwo poubèl an fè nan chak kafou. M t ap asire m ke m vini ansanm avèk bagay sa ankò, mete gwo poubèl sa yo nan chak gran kafou. Epi, m t ap mete 2, yonn pou dechè plastik, yonn pou dechè òganik. Kounye a ou ka imajine w kòman fatra t ap vin tounen yon sous de richès pou Ayisyen. Kounye a tout ti jèn ta pral nan ranmase fatra. Paske depi ti jèn nan gentan konnen, a, dechè òganik lan, si m genyen l, e m ka vann li wi. Si jèn ki pran fòmasyon lè yo vini, nou asire nou yo bay lòt jèn fòmasyon pou transfòme dechè plastik. Nou asire nou ke agwonòm yo, yo fòme de teknisyen, padon, de teknisyen agwonòm pou konnen kòman pou yo fè konpòs. Wa imajine w kòman fatra ap vin tounen yon sous de richès pou Ayisyen, olye pou l ap tounen yon pwoblèm pou nou. E pou m avanse nan plan m nan, e lòt bagay m t ap fè, m panse ki t ap vrèman enpòtan, e pou konbat fatra nan vil Okap. M t ap asire m ke mache ki andedan vil yo, m t ap retire yo, m voye yo nan zòn ki rekile yo. Paske li pa nòmal, li pa nòmal menm, kòmsi pou nou gen yon vil tankou vil Okap, pou nou gen ke te mache Ri 9, ke te mache nan pon, kou de mache sa ap founi nou fatra. Imajine w, yon machann vin vann, machann nan vin vann zaboka pa egzanp. Machann nan vin avèk yon gwo panyen zaboka, depi nan machin lè l ap vin a zaboka, gen zaboka ki peze. E ki pral pouri pi devan pandan l ap vann yo a. Lè li fin vann, li vann sa ki bon yo, sa ki pa bon yo, kote l pral jete yo? L ap aranje l, swa li poste l nan kwen mache a, li vide l nan kwen mache a, oubyen li rive bò lanmè a, li vide l nan kwen lanmè a. Sa di, youn nan koz ki fè vil Okap chaje fatra konsa, se mache a. Antanke majistra, byen ke gen moun gen dwa pa kontan, gen moun ki gen dwa p ap kontan, e si yon majistra ta deside pou di l ap retire mache anndan vil la pou voye l nan zòn ki rekile yo, moun nan p ap kontan. Men, li nòmal, li evidan, se retire mache yo pou redui fatra andedan vil yo. Epi lòt bagay m t ap asire m fè ankò, se lekòl yo. M t ap fè yon jan m retire lekòl yo. Byen ke m konnen anpil, anpil direktè lekòl pa t ap kontan. Bon, te ka gen kèk grenn lekòl wi, men majorite ti lekòl ki pa respekte yon seri de nòm, tankou nan zafè konstriksyon, paske gen yon seri de ti lekòl, paske se prèske atè nan lari a yo ye. Prèske atè. M t ap fè yon jan pou m retire, si m pa t ka retire tout, men m t ap retire majorite ti lekòl ki pa respekte nòm lan. Paske dèfwa, gen yon seri de elèv, malgre y ap preche elèv yo, y ap edike yo, e pou yo pa jete fatra nan lari, men gen nan yo, depi yo fin bwè yon bagay, epi de lanse l nan lari. M t ap fè yon jan pou vil la rete yon fason pou lè touris vini, pou touris yo, yo wè nou gen yon vil ki pwòp, nou gen yon vil ki pa twò ankonbre. Epi lòt grenn bagay ankò nan plan m nan, e m panse anpil moun, anpil machann p ap kontan, anpil, anpil machann p ap kontan. M t ap kanpe sou enpòtasyon e sa ki rele asyèt katon yo e anbwate yo k ap rantre nan vil la. M ka voye nou al fè ti egzèsis sa. Al gade sou chak pil fatra ki gen nan vil Okap. L ap trè difisil pou nou pa wè yon 3 a 4 anbwate ladan l. Mwen, m t ap kanpe sa. M t ap di vil kote m ap dirije a, anbwate p ap antre la. Machann manje yo t ap aranje yo, restoran yo t ap aranje yo pou yo retounen dan le tan, swa pou yo vann manje nan kwiy, ke moun yo p ap jete kwiy yo, swa pou yo vann manje a nan asyèt kristal yo, ke moun p ap jete asyèt kristal yo, oubyen moun nan lè l ap achte manje l vin avèk bòl. M t ap kanpe sa. Kounye a m konnen gen moun ki pral di, e men ou pa ka kanpe enpòtasyon sa, si w kanpe moun ap toujou bezwen l. Ok, kounye a si w konteste sa, si w poze kesyon sou sa, kounye a m ka toujou di w, ebyen, nan 15 jèn nou te voye pran fòmasyon k ap gen pou vini pou fòme lòt jèn yo, kòman pou yo transfòme dechè plastik yo, ebyen nou menm, nou ka pwodui anbwate pa nou, pwòp anbwate pa nou, a lavni. Men an atandan, antanke majistra, si m ta yon majistra, m t ap kanpe sa pou vil la rete pwòp. An gwo se sa yo e m t ap pataje ansanm avè nou, byen ke m pataje yo de fason grosso modo, men kanmenm m pataje l ansanm avè nou. Donk si w t ap gade videyo sa, ou ka pataje l, petèt l a rive jwenn majistra Okap la, oubyen ou menm, si w gen entansyon vin majistra, e menm lè w pa pran tout, men panse a pran kèk nan sa yo ke m pataje ansanm avè w la. Bon, alò, e m konnen gen moun ki te konn di m bonjou, yo pral di m pa di yo bonjou ankò, paske m pale de si m te majistra. Donk se si wi. Se si m te majistra, se yon plan. Mèsi anpil, se te Samba Ti Poupou ki te la pou pataje ti ide sa yo ansanm avè w la. Babay, a la pwochèn.